Se de feedback, se de pawòl ke m toujou ap jwenn. Moun toujou di, oh, Tony bloke yo, Tony bloke rapè, Tony bloke DJ. Nou ka wè ke m pa janm opine, m pa janm bay entèvyou sou sa. Ou konn pou ki rezon? Se paske m konnen ke tout sa y ap di yo se manti. Gen anpil moun nan biznis lan ki itilize m kòm pon pou yo fè yon mesaj negatif pase, pou yo fè konprann ke Tony se yon move moun. But la majorite konnen ke se manti. M se youn nan nèg ki ede moun anpil. Atis, DJ, kèlkeswa moun nan endistri an. Sa vle di, bagay sa yo lè m tande yo, yo pa choke m. Paske se yon fòmil ke l ye. Nou konnen ke pèp ayisyen se yon pèp ki sansib anpil. Depi ke ou bezwen yon fokis, yon atansyon, ou konn sa anpil nan yo fè? Yo jwe wòl viktim yo sou sosyete a. Se youn nan bagay m pi rayi lè moun fè. Mank de travay, fokis sou moun bliye tèt yo, fè yo konprann ke entèl ap bòykote yo, yo jwe wòl viktim. Depi w bezwen tout rezo a poste w, pale de ou, di oh gad sa yo fè l, monte rezo a di woy, yo bòykote m, y ap bare m, this that. But bagay sa m pa fokis sou li. Paske Y ap pale pou mwen tou. Yeah, so, Carel, sa se yon fòmil, se yon fòmil de pasaj ke li ye. But mank de travay yo, yo bliye tèt yo, yo fokis sou moun ki pi byen pase yo, fè konprann ke y ap bòykote yo. Ou jis travay ou a jis poko ateri. Yon sèl bagay ke m konnen. Mako annik depoze mikwo a, m annik ap konekte laptop mwen, epi m tande pòf! Nan vizaj mwen. On kout boutèy. Wow. Ok? So, m se yon nèg ki pridan, e m se yon nèg ki toujou sou menm tou. Si gon premye boutèy ki tire, m pa t ap pran dezyèm nan. Boutèy la, pòf! Nan vizaj mwen, m di, oh! Kounye a la, imedyatman ke m kouri, m fè agoch, paske gon twalèt, m kouri epi m antre nan twalèt lan. Te gon pakèt ti medam, respè m, but m salye yo. M salye nou anpil. E mèsi anpil. Epi. Nan twalèt fanm nan w t antre? Carel, nan sa m te ye la, zanmi? Non, lè m rantre nan twalèt, m gon pakèt. Li te pi pre tou. Yeah, m gon pakèt ti medam respè m ki renmen nou. Rezon nou toujou ba yo love. Depi nou vin West Palm, nou chill avè yo, yo nan club la, nou fè foto, nou poste yo. But, yo se fan pa nou. Nan lè m antre nan twalèt la, kounye a la yo tout kouri, tout moun kouri, tout moun ap kouri, bagay sa yo. Men m potko janm konnen ke si Johnny pran kout kouto. Se pandan m nan twalèt la, epi gen yon moun, gen yon kante ki di, woy, yo pike Johnny. M di, e vre? Enben, degaje nou mennen l lopital. Kounye a, lè m parèt nan yon glas ki nan twalèt la, epi m gade m wè vizaj mwen fann. M di, kyèt. But mwen menm m gen sanfwa m sou mwen. Kounye a la menm, ti medam yo fèmen pòt la. Men moun k ap kouri, kouri bezwen rantre anndan bagay sa yo, yo lòk pòt la. Yo di ki sa, kèlkeswa moun ki antre la, y ap goumen avè l. Paske kot Tony ye la, moun p ap antre la. Aprè, pandan m anndan twalèt lan, epi m pran yon sèvyèt, m pran papye, bagay sa yo, m ap tanponnen, bagay, pase m ap siye san, bagay sa yo. Paske w t ap tou fon krèy. Tande! Se bat Blessy te ka fè l vre. Bon, nou pa konsa. Ok? Kounye a la menm, but, sa, ou konn sa k ban m pwoblèm, mesye? Pandan m nan twalèt la, m p ap di kiyès, but, se fanatik pa m ke l ye. Li se moun pa m. Yo, mwen sa pran telefòn li. Yo, san ap koule sou mwen. Li mande, woy, Tony! L ap fè yon selfie. Snapchat! L ap snap mwen. Kounye a la, l ap ba w ti filtè, Tony. Li wè figi w pa bon. L ap mete yon ti filtè pou ou, man. Cheri, woy, men yo bat Tony, men yo kase. M di, ey! Kounye a, brap, m pran telefòn nan nan men l, epi m retire snap la. Atansyon! Atansyon! Gade, wè si videyo sa a, wè lari, m anndan yon twalèt, pil ti medam sa yo, ap rele anmwe, gade, ze pete. Epi m gentan retire videyo a, epi m remèt li telefòn li, but aprè yo te vin chita avè m, yo pale, bagay sa yo, bagay, but e yo k mete m deyò ankò. Kounye a la, Johnny menm fin al lopital, bagay sa yo, lapolis vin vini. Bon, se nan videyo m ap te gen tire. Epi imedyatman ke m sòti, epi m pran machin, and m al lopital, m al lopital pou kont mwen. Kiyès ki te mennen m lopital? M kwè Dany Mix oubyen Mao? Yeah, m kwè Danny, I think. Yeah, Danny, bagay sa yo. Epi lè m rive lopital la, bagay sa yo, epi panse m, yo koud li, bagay sa yo. Poze m kèlke kesyon, bagay sa yo. Ban m fè yon ti poze w la, Tony. Èske premye kou kout boutèy ki voye, ou pran oubyen te gentan gon batay? Premye kout boutèy la, e mwen k pran l. Ou wè ke m pa t deside monte stage, paske m dwe moun eksplikasyon. So, tout bagay fini, lapè, e sa k pase a, bon, Bondye pou mwen ke mwen, m pa pi mal, m pa pi grav ke sa, e m pa mouri tou. Men m panse ke dan lavi, gen de bagay kòmsi w ap fè, fò w aprann reflechi dabò. Se pa lè ensidan an fin pase pou w ap di kèt, m regrèt ke m te fè sa. Fò w te gentan prevwa men kisa ke ki ka rive, paske ou se yon pè de fami, nou se pè de fami tou, nou gen anpil responsablite. So, m panse ke de kote pa m, man, on nèg e jèn gason w ye, ou ka gen zanmi, ou ka gen anpil baz, men depi ke ou pa gen yon nèg nan ekip ou ki ka ba w yon konsèy, kòmsi si w pral fè yon bagay, ou pa konn kisa ki ka rive w demen, si w pa gen yon moun konsa nan ekip ou, m panse ke ekip sa se yon ekip ki echwe. Paske mwen menm, lè ensidan pase, m te gen anpil bagay ki t ap vin nan tèt mwen. Paske m twouve ke se yon disrespect. Premye fwa dan ma vi ke sa rive m, m nan afè pran kout boutèy, m pa janm konsa. Ok, so, anpil moun ap rele m. Pa bliye ke Tony Mix pa nenpòt ki. Kòmsi, lè Tony Mix pran kout boutèy, kòmsi, tout moun bezwen sa k pase. What happened? Kòman sa fè rive w? Kiyès ki blese w? Kibò sa pase? Pa bliye ke mwen, m se yon nèg k ap jwe pou tout moun. M pa renmen l'affaire de gang, l'affaire de bandi, paske yo p ap itil mwen on mèrd. Depi lè m ap kòmanse pou m rive la, m konn gen moun ki konn ap eseye tròk mwen, m pa okipe yo. M se yon nèg ki trip sou moun anpil. M bay ti fawouch mwen, toujou sou rezo a ap chill a moun, men nou pa janm tande ke m nan afè vyolans, m nan bif. Ou konprann? So sa vle di, lè yon ensidan konsa pase, fòk ou met nan tèt ou tou ki viktim mwen an. Kòmsi, m gen anpil moun k ap rele m tou, k ap di, yo, anpil moun ap rele m, sa k ap fèt, sa n ap fè. M di, m pa bezwen sa. M pa bezwen sa. Sa p ap itil mwen on, sa p ap itil mwen anyen. M just bezwen lapè, sa gentan pase, m pa pi mal ke sa. Sa fini. Frè m, tout moun konnen l ki se Baby. Kòmsi nenpòt moun ki pale avè m, dwòl li prè pou l, pou l, m di, yo Ben, sa w ap fè la p ap itil ou anyen menn. A non, a non, nèg yo, this, m di, al, ale pou kont ou. On moun konn pale avè m mal, nèg la gentan prè pou l, m di, ou pou kont ou nan wout sa a. But, at the end of the day, kote misye? Aktyèlman l Montréal. L ap okipe pitit li, tèt li. Di m, frè m, mèsi anpil pou konsèy yo. Paske, dès le début, sa m t ap fè a pa t ap itil mwen anyen. But pandan m nan reyalite a jodi an, si m te viktim, si m te mouri, m ap di nou sa mesye, mennen pil baz dèyè nou pa anyen. On sèl bagay pou n gen pou n fè nan vi a, goumen a lavi a pou nou mete kòb nan pòch nou, pou nou ede moun ki prè nou, fanmi nou. Ok, paske gangstè, tout sa yo se makak. Ou gen 2 wout, prizon, anba tè. Ann di ke m viktim. Si m te vle nenpòt bagay m te ka fè, m te ka fè nèg pran prizon. Ou fè nèg pran prizon nan Etazini, li p ap janm ka travay ankò. Paske peyi sa gen lwa. Lè w pran yon nèg, ou fout l yon kout boutèy, gen anpil bagay ke l ka fè. M pa bezwen sa. Pou m pral pran yon nèg, m fè w pran prizon. Kòmsi madanm ou la, ou pa ka travay pou okipe l, pitit ou la, epi mwen menm m ap monte desann nan avyon, m ap jwe la, m ap jwe la. Non. Bon, tout moun. M pa gen sa lakay mwen. Mesye, kòm se konsa sa pase, lapè.